Bonjour et bonsoir a tout moun ki ap gade m sou chèn YouTube mwen an. Non pa mwen se Stéphanie. Ou menm ki la pou premye fwa, m ap di w byenveni. Jodi an, nou pral fè diri kole avèk pwa. M sot gade pwa a pou m gade si li pa t genyen ti fatra ladan, li pa t genyen. Epi mwen rense li, kounye a mwen pral mete dlo pou m mete pwa a bouyi. Pwa a ka pran de 30 a 45 minit pou li kuit. Men ou ka toujou gade li apre 30 minit pou w gade èske li bon, ou ka peze yon ti grenn pwa avèk men w, depi w wè ou peze li, li fonn nan men w, sè ke li bon. Epi w ap bezwen yon paswa lè pwa a fin kuit pou w ka koule li. Paske fò w konsève dlo pwa a pou w pa jete li paske ou pral sèvi avè l. Byen ke ou ka pa sèvi avèk tout, si w pa gen ase tou, ou ka ajoute dlo nòmal ladan. Men piske sa li menm li deja anpil, epi mwen ap konsève li pou lè m bezwen li talè konsa. Bon, kounye a la menm, nou prale kòmanse gade fòs diri a pou n ka wè konbyen diri nou pral mete. Tankou la, sa se yon vè nòmal. Epi sa se yon edmi. So, nou pral bezwen seasoning, epi nou pral bezwen yon chodyè. Sa se chodyè a la, m pral ouvè fou a, m ap mete yon ti lwil cho ladan li. Du moman lwil la fin cho, m pral ajoute epis ladan. Epis ke mwen fè lakay mwen, epis ayisyen. Mwen genyen l sou chèn YouTube la, ou ka toujou al gade li pou wè kòman mwen te fè li, si toutfwa ou pa konnen. Lè epis la fin fri nan lwil la, m pral ajoute pwa a. Pou pwa a ka fri nan lwil la tou, epi m ap ajoute lòt ti engredyen. Sa se pwa a sa, m pral mete fri nan epis la. Tousuit apre, lè li fin fri, m pral ajoute magi. Ou ka tou mete magi a la, ou ka mete lòt bagay ke ou genyen, tankou sèl, ou ka simen ti sèl sou li, oubyen pwav. Ou ka menm mete lèt kokoye a tou, paske li bon lè w mete lèt kokoye a e fri avèk pwa pou lèt kokoye a byen kuit, paske mwen menm si m pa fè sa, si se nan dlo a m al mete l, li ban m pwoblèm sou lestoma m, li fè m pa ka dijere byen. So, ou ka eseye sa. Nou kraze magi a la nan pwa a, sa se yon ti engredyan mwen gen lakay mwen, ki pa enpòtan si ou pa genyen li, se pa yon pwoblèm, depi ou fè epis ou byen, ou mete ti magi ladan. Kounye a, n ap bwase li pou nou gade pou li bon, epi pou nou ajoute pat tomat ladan. Gen moun ki pa mete pat tomat nan diri kole a pwa yo, se pa yon pwoblèm. Mwen menm, mwen bezwen pou diri a gen yon bèl ti koulè, m toujou ajoute pat tomat. Sa se lèt kokoye a. M ap ouvè li la pou m al mete li nan pwa pandan pwa ap fri a. M mete li. M ap mete li kounye a. Sa se lèt la, lèt kokoye a. M pral bwase li pou tout ka rantre ansanm. Tousuit apre, nou pral ajoute dlo ki te sòti nan pwa, dlo pwa nou pral ajoute. Dlo sa li enough pou diri m nan. Kounye a sa se yon ti jiwòf. Nou konnen m pa renmen mete jiwòf nan manje konsa, m renmen pike li nan yon piman pou l pa gaye twòp nan manje a. Kounye a m ap bwase li, epi lè l kòmanse bouyi, m pral goute l pou m wè e pou si pou m ajoute sèl la oubyen konbyen sèl pou m ajoute oubyen si l bezwen magi tou. Epi m pral mete yon ti bè ladan li. Si ou gen yon ti ten a pèsi, ou ka mare l, rese li, epi mete l ladan tou. Se pa yon pwoblèm tou si ou pa genyen l. Sa se te bwat bè a. Kounye a nou dekouvri la, li ap bouyi, se byen. Pa lave diri w chita la si dlo a p ap bouyi. Bon, talè a la m sot pase men m nan diri an, m pa wè l gen fil, m pa wè l gen fatra ladan li. Kounye a m pral lave li. Se pa tout moun ki renmen lave diri, but li bon pou lave diri paske w pa konnen kote l sòti vrèman. Epi ankò ou pa konnen kisa yo fè avè li, ou pa janm konnen li, li toujou pi bon pou lave diri w menm lè w konnen, menm lè w pa konnen. Se toujou byen. Epi m ap lave diri a, m ap ba l 2 dlo, paske ou wè toutotan w ap lave l, ou wè dlo a blanch konsa, se ke diri an li poko pwòp. So lè diri an fin lave, kòm dlo a gentan ap bouyi, pa mete diri an nan dlo a san dlo a p ap bouyi. Ok? Kòm dlo a gentan ap byen bouyi, epi mwen goute li, mwen wè li gen tout bagay, m pral ajoute diri an ladan l. Wi, se byen. Ooh, li santi bon. Bon, kounye a m pral ajoute diri an la. Ou ka mete yon gan nan men w, ou ka pran nan men w, ou ka pran san gan depi men w te lave. Epi se pou ou a fè l. Ou ka fè li konsa, ou ka pran nan kiyè tou. Epi lè w fin mete diri an, bwase diri a, paske depi w pa bwase l, lè w fin mete l, diri a gen tandans pou l fè boul. E lè l fè boul la, li p ap kuit, ou pa konprann, so fòk ou bwase li byen pou tout bagay yo delye nan dlo a. Epi gen yon lòt teknik ankò pou gade èske dlo a li ase. Tankou w wè lè w fin mete diri an, ou fin bwase l, ou foure kiyè a ladan l tou piti, tou lejèman, se pou w ka wè ke nivo dlo a. Fò nivo dlo a trase nan kiyè a. Fòk ou ka wè ke lè w ap bwase diri an tou, fòk ou pa wè li di nan men w, tankou w ap santi ke l ap bezwen dlo a. Ou wè la lè m foure li, ou wè men ki kote dlo a rive, se ke dlo a bon. Ou bezwen pou dlo a kouvri diri a. Ou wè lè w fin bwase l, ou pa ta dwe wè diri an san w pa foure kiyè a ladan li. Fò w wè dlo a rete anlè l. Epi pandan li kòmanse ap kuit la, se konsa tou l ap kòmanse ap sèch. Epi pandan l ap sèch la, se de tanzantan pou w ap bwase li, pou diri a pa kuit yon sèl kote oubyen pou dlo a pa ret yon sèl kote ladan l. Fò w ap ede bwase li. Kounye a, lè w fin bwase li, ou kouvri li pou l ka sèch plis toujou. Apre yon minit ankò, ou rebwase li. W ap gade ti kwen yo la, gen ti dlo. Ou make sure ou pran l pa anba, ou asire w byen pase kiyè a ladan li. Apre sa, pou kouvri l pou diri a ka toufe. Ou pa bezwen diri w pat, ou pa bezwen diri w twò grennen. Fò w byen gade diri w la. Ou wè dlo a tou, rès dlo a, si w ta wè li ta twò, twò grennen, ou ka ajoute ti dlo ladan l ou ouze li sou kote li, apre sa w bwase l. Kon konsa tou, lè w fin mete diri an, si w wè twòp dlo anlè l, ou ka retire anpe. Today I will be showing you guys how to cook Haitian rice and beans. First of all, that's my beans. I will check it to see if there's any dirt. And I will wash my beans twice before I let it cook. After I do that, I will just turn on.